Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mesye Facebook mwen yo, TikTok, YouTube mwen yo. Ebyen nou pral fè yon bèl akonpayman e sou fa dyèz minè ki se sòl bemòl minè, ebyen nou pral moutre w kòman w kapab fè l. E se yon akonpayman nou wè gen yon pakèt ansyen gwoup legliz ki konn fè mizik evanjelik sou yo. Ok, nou pral pase akò yo trè senp, ok, pou nou kapab moutre w. Nou wè nou mete yon enstrimantal sèch yon fason pou nou kapab moutre w kòman pou nou fè l. Ok, la, n ap jwe yon fa dyèz minè, ok, nou fè re majè, ok, nou fè la majè, nou fè mi majè, ok. Men m fè gwouv la kòmsa, m fè kòmsa, wè. M kenbe akò re majè, m fè. Epi m vin pran nan la, wè m fè, m fè, m fè la, do dyèz, mi, do dyèz, mi, wè. Epi m vin fè mi. Lè ke m fè mi an, m kenbe akò mi majè epi m jwe 2 kòd yo, se premye, m fin frape sizyèm nan, epi m jwe premye, dezyèm fèy, wè. Wè. Ok, m fè sa. Ok, dezyèm pati lè ke m fè mi an, m fè sa. Nan menm fòm nan, epi m fè avèk dwèt 3. Epi m rekòmanse ankò. Sa yo vrèman bon, yo vrèman bon. Ok, son bagay ki trè fasil li ye. M fè. Pandan m pral, m fin fè sa, m fin fè sa, m fè, m frape re a, m fè, epi m retire dwèt 4 la sou re a, m fè, pe, pe, m toujou kenbe akò re majè, wi, m fè, pe, pe, jis m retire tonik ki nan senkyèm kòd la, m fè, pe, pe. Kounye a m vin pran la, la, do dyèz, mi, do dyèz, mi, epi mi majè. Epi m tounen ankò sou fa dyèz, sou fa dyèz la. La se fa dyèz m jwe la, tonik la. E nan sizyèm kòd la m fè. Ok, men lè n ap fè travay sa, toujou bat pou nou kenbe akonpayman nou, nou fè premye, senkyèm, sizyèm, epi katriyèm, epi premye. Ok, paske se an majè ke m ap jwe la, ke m ap jwe an la majè. Paske m di nou sa, nou wè m kòmanse nan tonik lan, paske tout nòt ki vin pase yo la, ok, pandan m ap jwe nan fa dyèz mi minè a, e kòmsi se an la majè ke m ap jwe tou. Paske tout nòt k ap pase yo la, y ap pase pou la majè. E sa k fè tou, ou wè, pa egzanp, si ou kòmanse solo, ka vin kòmanse solo sou la, ok, wè. Ok, se m kapab montre w, w al tonbe sou relatif la, men se yon egzèsis ki fèt an la majè. Ou konprann, ou wè l kòmanse an fa dyèz minè ki se sizyèm nan. Ok? Li kòmanse an fa dyèz minè paske lè w an fa dyèz minè, m di w sa. E menm jan, e si m ap jwe an la majè, m ka jwenn yon pakèt nòt la epi m pase an majè. Pandan m kòmanse nan fa dyèz minè epi mwen an la majè. Ebyen se menm jan tou si m an la majè, m ka kòmanse yon bagay nan fa dyèz minè, ebyen konsa si m an fa dyèz minè tou, m ka kòmanse tou yon ta de bagay sou la majè. Se pou m kapab montre w, se yon egzanp m pran ansanm avè w. Se pa yon bagay ki difisil li ye pou fè l. Aprann fè bèl ti akonpayman sa. N ap wè gen yon pakèt gwoup legliz, ansyen gwoup yo. Nou wè yo, yo te konn jwe nan stil konpa sa anpil, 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 anpil. E se yon konpa nou wè anpil gwoup evanjelik tou yo fè l. E nan moman an tou, nou wè, pa egzanp, nou wè se, kòmsi m te ka di w, se yon swit ki vrèman nòmal, sitou lè w ap fè mizik evanjelik. Ou konprann? E n ap wè menm ke nèg yo vini avè l nan mizik mond lan tou, men nan mizik evanjelik yo, nou wè se yon swit ke yo itilize anpil. Ou konprann? Bla, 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 bla. Nan mond lan tou, yo itilize l anpil. Ou konprann? Ok, se pou m kapab montre w Men kòman ou kapab fè yon ta de bèl bagay sou jan de akò sa yo. Ou konprann, lè ou fin kenbe li, ou ka vin kenbe la ou menm. Se pou m kapab montre w gon pakèt bagay ou ka kreye lè ke w fin fè akonpayman. Gen yon bagay ki rele feeling. E sa k fè li enpòtan lè ke w jwe akonpayman, fòk ou pran san w pou, m te kab di w, pou fè akonpayman, epi lè ke w fin fè akonpayman, epi gon ta de bagay ki pral monte nan sèvo w, ebyen se feeling nan ki pral koz sa. E sa k fè lè ke w ap jwe tou, ou fin ap jwe. Lè w fin kenbe sa, yon moun kenbe l pou ou, ou menm ou ka jwenn yon pakèt mwayen. Ou vin nan. Ou ka jwenn yon pakèt feeling pou kreye yon pakèt bagay. Men pou kreye feeling, pou feeling sa monte, fòk baz la li menm l ap byen mate. E sa k fè tou, lè yon nèg ap jwe nan yon djaz oubyen nan yon gwoup evanjelik, toutotan ou wè nèg k ap jwe enstriman tankou bas, gita, kibòd ap jwe byen, ebyen moun ki pral solo a, li pral solo trè byen, ou konprann? Se pou m kapab montre w men kòman mwen enpwovize sou yon enstrimantal sèch. Sa rele feeling. E feeling kounye a, imedyatman ou fin aprann jwe akonpayman, epi feeling nan li menm li rantre nan ou, ebyen la li pral pèmèt ou fè yon pakèt bèl bagay. Ou pa bezwen, e sa fè m toujou di nou, travay sou enstrimantal sèch yo. Yon fason enstrimantal sèch, lè w ap travay sou li, m te ka di w se, gen yon bagay ki rele tempo, tempo, e answit rit. E sa yo vrèman enpòtan, n ap wè gen moun sitou lè y ap jwe, ki balanse. Pa egzanp, mwen sou yon son pwòp la, pa egzanp, sa e konpa k ap mache, n ap enpwovize. Konpa ke, e sa fè l enpòtan pou nou jwe avè yo. Tankou menm ke nou te aprann de twa ti akò, jwe avè yo. E sa k pral pèmèt nou jwe nan estidyo tou. Gen nèg ki konn jwe, pa konn jwe nan estidyo. Ou wè? Ok, m pa bezwen. bezwen anyen, sèlman batri a, li enpòtan. E menm jan lè yon moun ap jwe, lè w wè l ap bat pye l, l ap kontwole tan an. E sa k fè mwen, m toujou konseye nou jwe sou enstrimantal sèch yo, yon fason pou nou kab avanse vè lavan. Nan yon lòt videyo, n ap pote plis bagay pou ou. Tchaw!